Nou wè sa ki rive yon sitwayen, misye se yon zanmi mwen, misye kite Fort Lauderdale, epi li prale an Repiblik Dominikèn. Misye debake Santo Domingo, lè l rive nan imigrasyon an, yo di misye, e malerezman, e li pa byenveni la a. Misye gen yon paspò ameriken, donk ki gen èg la, men sonje anndan paspò a, lieu de naissance Haïti, pays d'origine Haïti. Epi dominiken yo di misye no more Haitian. Pa bezwen ayisyen ankò la, pa pran plis ayisyen la, ok. Misye pale avèk yo, li di yo, bon, sa a se purement diskriminasyon, etsetera. Bon. Mesye dominiken yo di yo pa gen tout pawòl sa pou yo tande nan men misye. Yo pran paspò misye, yo fè foto paspò a, fè kopi foto, e kopi paspò a, etsetera. Epi yo di misye swiv yo. Lè misye mande yo kote yo prale, yo di non, w ap tounen nan menm avyon an, tonton. W ap retounen kote w te soti a nan menm avyon. Pa kesyon pou Ayisyen rantre la ankò. Dayè, n ap fout tout deyò, alewè pou n ta kite lòt rantre. Kèlkeswa jan l ye a, depi se Ayisyen w ye, pa gen bagay konsa. Mwen pale avèk yon zanmi otou de sa, paske se yon nòt zanmi an mete deyò a, se yon nòt ki piblik, anpil moun wè l. Zanmi m pale avè l la di m ke, monchè, li konnen sa rive moun, men li konnen se Ayisyen ki gen paspò ayisyen, men se premye fwa l tande sa rive yon moun ki gen yon paspò ameriken. Enben wi, yo jis ap gade orijin ou, kote w soti. Depi se Ayisyen ke w ye, yo di w pa gen dwa rantre anndan peyi a. Kite m di nou, bagay sa yo, yo fè mal, e yo bokou plis fè mal lè w konsidere ke ou menm, se pa lavi ou pral chèche nan Repiblik Dominikèn. Konprann byen, n ap pale de yon sitwayen ki deside l ap fè biznis, menm jan l te ka fè biznis Ozetazini, l ap fè biznis Ozetazini, li te ka al fè biznis Kanada, etsetera. Li chwazi fè biznis an Repiblik Dominikèn, menm jan li fè l an Ayiti. Donk, se yon antreprenè, donk li deside l ap fè biznis, epi li genyen plizyè apatman an Repiblik Dominikèn. Mentnan, mwen te toujou di sa, e m fè plizyè emisyon sou sa, e peyi moun pa peyi w. Peyi prete pa peyi w. E m esplike nou poukisa mwen menm mwen vrèman enkonfòtab pou m ta viv laba. Jodi a, si w se yon Ayisyen, pa egzanp, w ap viv an Repiblik Dominikèn, pa gen okenn posiblite pou kò w kontan. Pa gen pèsonn moun ki epanye. A nenpòt ki moman, gen dwa se tou pa w la. Viv an Repiblik Dominikèn, pandan ke w gen tout pèsekisyon sa yo, gen tout presyon sa yo sou tèt ou, se kòmsi m ta di w se yon moun ki branche nan oksijèn. Donk, sèl jan pou l rete an vi, fòk li toujou ap mete oksijèn, toujou ap mete. Depi w manke debranche l, w ale. Enben, gen anpil nan Ayisyen, de konpatriyòt nou k ap viv konsa, wi, k ap peye Dominiken, peye, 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 peye. Men le jou w sispann peye, enben, se fini, se gade w gade w wè yo debake lakay ou epi yo pimpe w voye tounen. Lè w fin gade yon videyo konsa kisa w dwe fè? Ou like li an premye pozisyon, dezyèmman ou kòmante l, twazyèmman ou abòne avèk chanèl la. Sa pran nou ke pou pa pèdi pyès videyo ki pral poste sou chanèl la pwochèn fwa.